Grann mwen di m enstale WhatsApp sou sa, m di l sa pa telefòn. Li kenbe m li kase tèt mwen. E la misye fè ye tòg? Misye fè la, misye fè la tòg. Manman nou nou menm. E la misye fè ye tòg? Misye fè la, misye fè la. Misye fè la. Sa k gen mesye, m gen timoun m ap leve la nèg sigarèt nan bouch e la misye fè, e la misye fè kisa, sa k pase? Yo, yo, ou konn sa misye piti an fè la? Wè e wè l. E tèt misye n ap koupe jodi a la frè. Sa k pase mesye? Esplike m sa k pase la mesye, pa konsa moun antre nan lakou moun tou non. Mesye jere may nou avèk gen e tèt nou vin koupe. E sa misye fè? Ah monchè lage kòlèt. Kòman la la? Tande, fò w pale avè m anvan w fè abi monchè. Pale avè m sa k gen. Bon, ah talè. Ou pa konn sa misye fè? Misye vann grann mwen yon kalkilatris pou yon telefòn. Kiyès sa? iPhone 11 Belize! Ko, ko, Kot sa l vann nou an kote? Men grann nou sitirè tou l pa kab achte nan men timoun sa tou non. Meni, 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 meni. Oh! Mesye, men grann nou anraje. Kot sa l al pran nan men bèlenn sa tou? Ou gen pou jwenn li ba l kòb wi. E la misye fè, misye pa ka vann grann mwen yon kalkilatris pou yon iPhone men. 1000 dola ankò wi, 1000 dola ankò wi. 1000 dola ankò wi men. 1000 dola ankò wi men. Nan kisa tèt ou kase la ou menm? Bèl li kase tèt mwen. Grann mwen di m enstale WhatsApp sou sa, m di sa pa telefòn. Li kenbe m li kase tèt mwen. Yo, men grann ou anraje menn, grann ou pa jenyal ditou non papa. Sa misye ap di la, sa misye ap di la, bann pase frè, bann pase frè. Oh, sa, yo, oh, yo, ti bon pase wè pou ap fè. W ap zòzò men, oh, sa misye ap di la men. Sa misye ap di la. Sa misye ap di la. Oh, bon nou te, bon wè nou ki twò deyò a, nou pa koupe tèt ou epi ti a nou bezwen. Monchè, jan Bèlenn sa gen nan raketè nan Pòtoprens nan menm la, m ap voye Bèlenn sa deyò, m pap ka dijere bagay sa menm non. Shit man! Bon, bon, gade, eh, misye gen pwen. Kòman fè e la misye antre nou pa jwenn misye? Nou pa wè misye, nou pa wè misye. On ti fi nou wè anndan men. Apre sa nou t ap boule kay la. Nou t ap boule kay la. Ou, ou menm ou gen chans wi. Ou gen chans. Ou gen chans. Ou gen chans, ou t ap fè mò jodi a la. Ou t ap fè mò jodi a la. Ou t ap fè mò, wi. Ou t ap fè mò baz. Ou t ap fè mò. Ou t ap fè mò. Nou t ap koupe tèt misye jodi a la. E vre, dife m t ap met nan kay la la wi. E pa se mo tifi. Ok, ou gen chans menm. Bonswa papi. Bèlè. Non, se pa Bèlè, sa se Belinda.